Mesye, gad yon ti pèp pa gen chans, ti pèp ayisyen. Ti pèp sa pa gen chans ditou, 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 ditou. Si m se pèp ayisyen, m pa t ap janm vote pèsòn. Ou konn pou ki rezon? Pèp ayisyen te vote Aristide. Li te di, Frè m, sè m, lapè nan tèt, lapè nan vant, ke pou m ta reyisi san pèp ayisyen, m ta prefere echwe. Èske e vre li reyisi san pèp ayisyen? Li bliye pèp ayisyen. Pèp ayisyen vote Preval. Gade m nan je, m ap gade w nan je. Li revote Preval ankò, Preval di, naje pou n sòti. Lè pèp ayisyen wè sa, yo vote Martelly. Martelly yo ba yo kanaval maten, midi e swa, anyen serye pa regle. Y ale yo pran Jovenel, Jovenel vin pi rèd. Moun yo la, tè a la, solèy la la. M ap met manje nan bòl nou, m ap met kòb nan pòch nou, etandiske nou wè e fouye y ap fouye pèp ayisyen, se grangou k ap touye pèp ayisyen. Lè ti pèp ayisyen wè sa, lè yo wè bagay la pa bon pou yo, paske tout moun yo chwazi pase yo nan kaka, yo ale Sendomeng, y al vote a Luis Abinader. Li fout yo imigrasyon nan mouda yo maten, midi e swa. Imigrasyon a 6 zè dan laprèmidi, imigrasyon a 1 è, a 2 zè di maten. Mesye, gad yon ti pèp pa gen chans. Oh!